machin, yo di ta sanble se asasinen yo ta pral asasinen yo, esplike popilasyon an pi byen. Wi, efektivman, wi. E jan w wè l la, se yon tèn ki sa l ye. E machin sa a t ap sòti di kote de Pemèl. E arive Fondènèg, e lè nou te desann la, nou desann pou nou konn de kwa il s'agit. E nèg yo rale yon bak, frape yon premye machin, e frape yon dezyèm machin, plizyè moto tonbe, epi nèg yo lage pye yo. Lè nèg yo lage pye yo, bon, finalman, nou kouri dèyè nèg yo, nou te gentan rele Bèken, di Bèken pou tcheke nèg yo. E nèg yo pa ka rive pase. Popilasyon an te enfòme n ki bò misye ye, machin nan ye. Menm kote a tou, nou rann nou sou lali, nou jwenn machin nan. Ya, nou jwenn machin nan, kote ke, e nou fini pa arete machin nan, nou fini pa netralize machin sa a. Ok? Ki enfòmasyon w genyen de machin sa a e moun ki te ladan l lan? E moun ki ladan l lan, se yon ansyen chofè e yon pwofesè gouvènman Daken. Ok? E tip sa a ki arete a, misye, e semèn pase a, wa te tire tou pre kay dwayen, tou pre dwayen tribinal premye enstans Aken an. Misye rale zam li tire, li te akonpaye de plizyè lòt nèg. E bon, dwayen Aken an te vin mande komisè gouvènman an manda dèyè misye. Finalman, ou konnen yo di dlo ka wè nan fanmi tolere, yo fini pa antre manda misye a. Men zam ke misye genyen, l t ap sikile avè l nan vil Aken an, se pa t komisè a ki te ba li l. Non, se yon swadizan ansyen senatè Nip ki te ba l zam sa a. Sa a pa sekrè pou pèsonn, tout moun nèt konnen l. E lè misye te tire kay dwayen, devan kay dwayen an, e lè yo te met manda dèyè misye, misye te fini pa fè mea culpa, yo te fini pa rantre manda pou misye. Misye se yon nèg ki trè danjere pou mwen menm. Komisè, kòman ansyen senatè sa rele? Kwa? Ansyen senatè sa, kòman l rele? E m pa gen non l. M pa gen non l, men sof ke zam misye a, se yon ansyen senatè ki te ba li l. Li te konn tire nan machin ak nèg yo. E se lè misye te tire tou pre dwayen an, li te akonpanye pil nèg sa yo, yo te ansanm. Misye te gen manda dèyè l. Konbyen moun nou te jwenn nan machin nan? E nou arete misye. Lè nou arete misye, nou pa t vle laprès wè vizaj misye paske sa te kache. Nou te arete misye bwousalman. E se sa k bay misye lavi sov, se paske mache a te gen twòp moun. E sa k bay misye lavi sov. E jiskaprezan, si misye gen lavi sov, se gras a jij delege Aken an e yon kazèk Aken ki te rele, ki vin kote nou, ki di nou komisè l ap rele misye, l ap fè misye vin kote l. Men kote misye te an barak la, fè m konfyans, nou t ap pwogrese sou misye, nou t ap pran misye. Se ki vrè esplikasyon misye ba ou pa rapò li wè w epi l fè bak? Bon, selon sa misye di, misye di e pè l pè. Men pou sa mwen menm, ou wè m kouri fè tout bak sa. Men lòt nèg ki te nan machin nan, ou pa rive twouve tras yo? Bon, sa se bagay ki gade mwen ak Bondye ki konnen. Kòman w konsidere aksyon sa? Bon, e kanmenm, nèg sa yo kanmenm, m p ap kouri di yo se asasen, men sof ke kanmenm yo te gen yon entansyon. Entansyon m pa ka di se pou asasinen m. Yo konnen, ak Bondye ki konnen. Men sof ke misye arete, e gen anpil demach ki fèt pou misye, dayè avoka misye gentan vin la maten an, anpil kout telefòn fèt pou misye. SDPJ ki pral tande misye nan jou k ap vini. Tip sa ki arete a, e mwa pase an wi, misye te antre lakay yon moun Aken, misye te rale zam, li te tire, te pran pil lajan lakay dam sa. E se dam sa pral vin depoze kont li nan tribinal, ap vin depoze kont li nan SDPJ swa demen oubyen aprèdemen. Men kisa misye di w li t ap fè sou zòn nan ki fè li te rive? Misye di se nan afè antèman l t ap regle, e li vin pran tan dèyè mwen, li wè mwen, li pa t vle double mwen, e li fini pa lage pye l de fason pou m pa rive l. Men pou m pa rive l pou kisa? Dakò. Komisè, nou konnen ke ULCC ki mete yon lis deyò la pou ki moun ki detounen lajan leta e li mande pou komisè gouvènman yo pou mete aksyon piblik an mouvman kont moun sa yo. E ULCC mete sa deyò, li sou entènèt, mwen menm mwen pako genyen l. M pako genyen l, ULCC pako kominike mwen, ni minis de la jistis pako rele m tou pou m di m de quoi il s'agit. Men imedyatman yo remèt ou lis lan, èske ou prè pou mete aksyon piblik an mouvman kont moun sa yo? N ap fè sa ke de dwa. Komisè gen. Sa minis de la jistis mande nou fè a, n ap fè l.